Senpleman m vle di tout moun, m tande bagay ki nan lari a, mwen m pa okouran e se pa mwen ki mete l deyò. Konvèsasyon mwen menm ak senatè Moïse Jean Charles, mwen pa mete l deyò e dayè nou te 4 sou liy lan, w ap wè ke m di m ale, m rakwoche e nèg yo kontinye ap anrejistre. Bon, e ou konnen m, mwen se yon revolisyonè se vre, men mwen pa yon anachis. Fòk gen lalwa, fòk gen respè, fòk youn respekte lòt, fòk chak moun kab fè sa l vle toutotan l pa anniye lòt la. Avèk respè pou tout moun. Se pa sèlman ladwàn ki pou fè lajan rantre. Nou gen yon ekip lòt bagay fòk nou reyòganize yo, fòk pèp la kolabore tou. Pa egzanp, kote m ap viv la, pa egzanp nan Grandans, Pestel, konbyen moun ou panse k peye enpo lokatif? Konbyen moun ou panse k bay Leta yon goud? Fòk moun yo, fòk sitwayen yo kòmanse aksepte tou ke yo gen obligasyon avèk Leta. E Leta ap la pou lajan sa a, pou yo pran, pou yo reenvesti, pou yo kreye lekòl, pou yo bagay, pou n pa al mande blan an tout tan. Donk gon pakèt bagay w ap di, se pa sèlman refòm nan kesyon ladwann pou nou rantre kòb, gen anpil bagay pou nou fè, gen anpil bagay pou nou ajiste, gen anpil bagay pou nou kab fè lajan rantre, pou nou kreye richès, pou nou retire pèp nou nan mizè. Men n ap bezwen kolaborasyon e patisipasyon pèp la. Men lè pèp la santi l gon Leta k ap travay pou li, lè l wè inivèsite ap fèt e nan awondisman l lan, lè l wè gen sant de sante k ap fèt nan seksyon kominal li a, lè l wè etwapsi p ap tiye pitit fi l ankò, lè l konprann ke si l bay 500 goud pa an pou yon ti kay li gen Pestel pa egzanp, oubyen l gen Koray, oubyen li gen Beladè lakay ou, lè l wè l bay li epi aprè li wè l retounen vin jwenn li nan an tèm de sèvis, l ap aksepte, l ap konprann. Lè l wè l gon Leta k kanpe, si l peye yon bagay pou Digicel, fòk Digicel ba l sèvis, pa egzanp, pou kòb li peye a. Yo pa kab toutan, ou tande yo pa gen ond, yo pa gen anyen, epi si w te fè yon plan, ou pèdi tout kòb ou a, pa egzanp. Lè l wè yon Leta ap kanpe pou pwoteje l konsa, ap ede l konsa, m ba w garanti, tout moun ap patisipe, tout moun ap kolabore, kòb ap rantre e n ap kab rive kote n anvi rive a. Senatè. Gen lòd, tout moun konnen mwen menm m renmen lòd, tout moun konnen metye m, m renmen sa. Fòk timoun, si yon timoun vle sòti, se lougawou pou l pè. Li pa ka ap pè ke bandi oubyen moun ap vin kraze l. M pa gen pwoblèm ke l pè lougawou a, bon, m konnen l ap ret vivan. Senatè. Donk se sa, se Ayiti sa n bezwen. Senatè, peyi an p ap dirije, e se tèlman vrè, kit Ariel la, kit Ariel pa la, se menm tenyen an. Pa genyen gouvènay, bato a pou kont li, men èske nou p ap trase yon kout koreksyon? Èske n ap kite van al kraze bato a bò rivaj lan, ki se peyi an? Paske peyi an p ap mache. E ki altènativ ki genyen? Peyi a ap mache. Non, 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 non. M pa dakò avè w. Peyi a ap mache. Peyi a te kanpe. Men apati de revolisyon, peyi a ap mache. Anpil chanjman ap fèt. Ba yo bon ti tan. Se 3 mwa sèlman n genyen ankò. Mwens ke 3 mwa, wi. Depi mouvman revolisyon an. Se le 2 janvye, premye janvye, Gonayiv, Wanament, e Tigwav, zòn sa yo. N kòmanse avèk mouvman revolisyon reyèl la. Ou wè tout chanjman ki gentan fèt. Peyi a ap mache. Peyi a an vi. Nou bezwen rès popilasyon pou enplike l tou tankou tout lòt moun sa yo ki deja enplike yo, ke yo swa nan Bèlans, ke yo swa nan Jakmèl, oubyen nan Tigwav, oubyen nan tout kote Miragwàn pèp la te kanpe a, nan Okay, nan tout kote. Nou bezwen rès popilasyon pou kanpe tou e di non a sa k sipoze di non. Paske fòk chanjman an fèt. Yo pè, sistèm nan panike, nou mèt kwè m, sistèm nan pè, sistèm nan ajenou. Nou bezwen apui rès popilasyon, rès moun yo, moun ki endesi yo, moun k ap gade yo, k ap gade, k ap tann bèl mèvèy la, pou n di yo se yo ki pou ede nou fè bèl mèvèy la. Fòk yo manifeste, fòk yo mobilize, fòk yo kanpe e pou nou met sistèm nan sou do l nèt. Sistèm nan, m ba w garanti, sistèm nan panike, sistèm nan pè. Senatè, wi ou non? M pral poze w kesyon la, wi ou non? E m konnen ke w se yon nèg, menm si bagay la, lè w fè yon erè, ou rekonèt ou fè yon erè. Èske Ariel, èske Ariel tante rele w pandan l deyò la, l pa ka antre pou l pale avè w? Pou l mande w negosyasyon? Dispoze e disponib pou m pale ak tout moun. Si Prezidan Aristide vle rele m, m ap pale avè l. Si Premye Minis Ariel Henry vle rele m, m ap pale avè l. Si tout ansyen prezidan, nenpòt moun ki vle rele, m ap pale avè yo paske se devwa m kòm moun ki di l anvi lidè, kòm moun ki di l anvi solisyon pou peyi Dayiti a, pou m tande moun sa yo, omwen m a aprann de erè moun sa yo. Omwen petèt yo kab tou gen yon konsèy yo kab ban m pou fè m konprann yon bagay ke m dwe pa konprann. Wi, si Ariel Henry rele m jodi a, m ap pale avè l. Si Moïse Jean Charles prezante nasyon an ekskiz li a betiz li sot akouche la, èske w prè a kolabore avèk li? Premyèman, m vle di tout moun, m tande bagay ki nan lari a, mwen m pa okouran e se pa mwen ki mete l deyò. Konvèsasyon. konvèsasyon mwen ak senatè Moïse Jean Charles, mwen pa mete l deyò, e dayè nou te 4 sou liy lan, w ap wè ke m di m ale, m rakwoche e nèg yo kontinye ap anrejistre. Donk m pa konn kòman konvèsasyon m avèk senatè Moïse Jean Charles fè rive nan lari. M pa t ap janm fè l konsa, m panse ke l pa bon jan l fèt la. E si senatè Moïse Jean Charles ta vle pale avè m jodi a, li pa menm bezwen, m konnen li menm, li konnen li p ap menm ezite, l ap rele m e m ap pale avè l. Nenpòt moun ki vle rele m, ki vle pale avè m nan, m ap pale avè l. Se devwa m pou m fè l pou peyi m. Kòman revolisyon an wè koulèv 7 tèt e plis 2 tèt la? La nou menm nou ret klè, bagay sa pa pral okenn kote, gade pou wè tout moun ki ladan l yo. Se menm non n ap tande depi 50 an yo. Menm, menm yo menm nan. Yo pa menm gen ladesans, ni skripil pou yo ta eseye ba w lòt moun, lòt jenn moun, lòt bagay. Yo ba w menm non yo ke n ap tande depi konbyen tan yo. Donk mezanmi, ki kote bagay sa? Bon se moun sa k lage n nan yon twou, jodi a se yo n al chèche ki pou nou retire n nan twou a. Men se yon dezòd. Donk m konnen ke sa pa pral rive okenn kote, ke pèp ayisyen an p ap pran sa, n ap mobilize nou, n ap kanpe, e n ap defann sa pou n defann la. Revolisyon ap mache byen, pèp la reponn, nou bezwen rès moun ki endesi yo, nou bezwen yo pou yo mobilize, pou yo avanse ansanm avè nou. Pou nou kraze sistèm sa ki ajenou, sistèm sa ki ozabwa, sistèm sa ki pa kanpe sou anyen ankò. Si se pa t fòs represiv li, si se pa t kriminèl yo te kontwole anndan polis nasyonal la, lè konsa pèp ayisyen an t ap jwenn wout li. Dènyè kesyon senatè pou nou kapab fini, mwen aprann ke genyen des rejistres ki pral sòti nan tout komin, nan tout departeman, nan tout katye, nan tout seksyon kominal pou des volontè ki vle adere ak revolisyon an. Kilè n ap kòmanse enskripsyon sa yo pou moun ki vle adere? Li kòmanse deja. Li kòmanse deja, nou gen moun nan tout depatman deja ki pral nan tout komin, ki pral nan tout seksyon kominal, ki pral pale ak moun, ki pral pale ak jèn yo, ki pral pale ak peyizan yo, ak granmoun yo, pou nou di n ap pran Ayiti nan men semèn sa a. Se nou menm Ayisyen ki pral deside pou Ayiti. Ayiti nou vle viv tankou moun, e se nou k pou fè l. Wi, sa kòmanse, e m panse, m pale avèk responsab yo, yo di m yo panse ke nan 90 jou, y ap gentan fin fè tout peyi a, e tout peyi a ap konprann kisa k revolisyon an, kote nou ye jodi a la e kote nou vle rive avèk Ayiti. Si yon moun bezwen, si yon moun bezwen adere senatè kisa pou l fè? Èske gon telefòn di rapid? M pral mande, m pral mande pou, m panse ke depi w vle adere tou, le fèt ke w rele nan yon emisyon w pale, ou bagay ou se deja ou manm revolisyon an, le fèt ke w kab kanpe, ou defann ide revolisyon an, ou di nou pa vle Ayiti ret ak moun, nou vle Ayiti granmoun, se deja ou deja adere a revolisyon an, le fèt ke w fè tankou moun Kanada yo, Ou manifeste, ou di non, ou pa vle bagay caricom sa, ou deja anndan revolisyon an, men se sa l ye. Kèlkeswa kote w ye a, ou kab adere, ou kab patisipe, ou kab kore revolisyon an. Moun ki nan dyaspora yo, l ap difisil pou yo vin adere, vin siyen yon kèlk fòm, men nan dyaspora yo kab ede, nan pale nan radyo, nan di administrasyon Biden nan, si w kontinye ap fè dezòd konsa ak Ayiti, nou p ap vote w, nou p ap vote demokrat. Vòt ayisyen an sipoze kondisyone. Yo pa kab panse ke wi vòt nou. Menm jan nèg jwif yo negosye vòt yo, menm jan nèg mizilman yo negosye vòt yo ap bay gouvènman ameriken an pwoblèm, fòk ayisyen aprann negosye vòt ayisyen an. Nou p ap fè kado l. Nou p ap fè kado l. Kisa Frize te fè pou koukou konsa? Fòk nou negosye vòt nou. Senatè, si w ta gen yon dènye mo pou ta di ak jenès lan, ak moun k ap koute w la e ki pral koute w, se pa dènyè rankont ke n ap genyen, men se kisa l t ap ye, silvouplè? M t ap di yo mèt kwè, yo mèt kwè ke n ap jwenn Ayiti ke yo espere a. N ap batay pou nou kite yon pi bon Ayiti pou yo, yo menm k ap soufri Brezil, Chili, Sendomeng, Etazini, Lafrans, tout kote. Kanada, epi ki vle rantre nan peyi yo, ki ta anvi viv nan peyi yo, ki ta anvi vin granmoun nan peyi yo, ki ta anvi vin mouri nan peyi yo, n ap asire n ke n kite peyi sa a pou yo. Se pou sa n ap batay. Li p ap fasil toujou, jan m di l la. Li kab long. Si nou pa patisipe ladan l, li kab pi long. Men si nou patisipe, l ap mwen long. Men m pran n garanti ke n ap jwenn, nou tout ap jwenn Ayiti ke nou reve a la. Li pa t ap posib pou yon peyi ki fè yon listwa konsa, li pa t ap posib pou yon peyi ki bay Jean Jacques Dessalines pou n ta vin tonbe pou tout tan. N ap leve. N ap leve, n ap mache, n ap rive kote pou n rive a. Yo mèt kwè nan sa. Gen moun ki kwè ase, ki prè pou bay vi yo pou Ayiti sa a. Yo mèt konte sou nou.